Dayè, m al pi lwen. Nou ye. Se konsa nou ye. M al pi lwen. Ou wè menm nan eple pa pale a, yo P A P A. Gen yon gwo fot sentaks ladan l. Fè moun yo konprann sa. Paske si w ap eple pa pale, ou pa ka di P A P A. Paske lè w di P A P A, se papa. Apre sa, w pran poz ou di L E, se papa le. Ou wè, se le mo papa epi le. Tandiske, si yo t ap eple pa pale sa yo vle di a, fè yo ta di P A P A L E. L E. Ou wè, yo pou ta fè P A. Pa pale. P A P A L E. Vwala, pou ta di P A P A L E. Ou wè? Sentaks la, e sa l ye, men lè w di P A P A, la se papa ou eple. Sa di, sa w vle di a, e pa li menm ou eple nan tèks la. M ap gade w ak tristès wi, gade kote Wilben vin mete tèt li mesye. Wè, gade nan kisa ti jèn nan vin lage tèt li la mesye. Antouka, tout est, on apprend tout à l'école. E Alexandra di Paske ban m di w, lè w di m pa pale, epi w ap eple, ou di m P A P A. E papa ou eple la, papa. Apre sa w poze w di L E. Enben, si pou nou resantre la, si pou nou resantre deba, se ke la, ou pral rejwenn mwen, Wilben, kote ke mwen di ke jodi an, nan milye pa nou an, nou ta dwe, kòmsi m ta di w, fè travay nou avèk plis serenite nan medya a, pa egzanp. Non, men fòk medya yo, bon, fòk medya yo. Paske jodi an, ou pral jwenn yon gwoup moun ki kouri adikte a mizik la, yo pran li, yo bat li, byen ke pa gen anyen la pou moun ou pa bat pa kè. Non, men, paske pa gen tèks, pa gen anyen. Ou konprann? Se sa pou medya yo fè kounye a. Fò nou kòmanse sansire, e pa atis la non. Fò nou kòmanse sansire pwodiksyon atis yo. Atis la soti yon mizik li pa bon, ou di l li pa bon, m pap ka woule l. Men gon lòt pwoblèm la. Menm lè l te vle peye w. Non men teknoloji an, li vin tèlman pa jwe an favè, m ta ka di.